Ok, men kòman w wè elèv yo, ekolye yo? Èske w al nan, ou fè zòn ki gen sant degzamen deja, kòman w wè dewoulman egzamen an? Bon, nan maten vrèman m te rive sou lari a vrèman, men m te wè gen kèk grenn elèv ki t ap al nan egzamen, vrèman yo te an sivil, vrèman yo te pase a inifòm yo pou yo te ka mete nan sant degzamen an. Ok. Men, apre sa, an tèm de mobilizasyon e lòt aktivite, kisa w wè la nan Akayè? Non, se pou aktivite vrèman m mèt di nan mouvman lòk la vrèman, men mache pa prèske genyen. Zòn nan sispèk? Wi, sispèk, men ou konnen pa twò gen gwo mouvman, ou konnen nou menm nou pa tèlman nan nivo Akayè vrèman, nou menm pa tèlman enterese avèk gouvènman vrèman. Men Akayè nou te fè yon ti leve kanpe, e te lè sou fen manda Martelly a, epòk li menm te bezwen divize Akayè, e Monri ki te fè Monri vin komin. Ok. E depi lè a vrèman nou ka tande gen ti mouvman, nou tande moun Akayè leve kanpe. Men se pa sa, nou pa t konn leve kanpe nan afè kèlkeswa jan mouvman an ye piti kou l ye, nou te konn jere sa antre nou. Dakò, mèsi. 46 05 26 26, menm egzèsis la. La se yon ansanm de repòtè mezon, non, non, repòtè sa pa mezon. Se yon ansanm de repòtè ki yo menm lakay yo pito, oubyen nan zòn yo, ap di nou kòman sa ye. Ben, n ap gen presizyon yo, si toutfwa w ta vle fè yon glise pye w. 26 26, bonjou, men Booster, kòman w ye, nan ki zòn ou ye? Wi, bonjou Radio Mega. Anfòm, ki bò w ap tande nou? M ap tande nou Lilavwa, Lilavwa. Lilavwa. Ok, ki kote la? Paske Lilavwa vast. Wi, m ap tande nou la Lilavwa 37 e 39 kote gen sant egzamen, tout bagay nòmal, tout bagay nòmal nèt. Ou nan zòn Seslès yo, e pa sa? Oubyen w pi ba? Wi, zòn Seslès, tout bagay nòmal nèt, ap mache trè nòmal. Ebyen, ok, ou wè sal yo nòmalman, elèv yo, y ap konpoze. Èske w wè prezans lapolis? Wi, tout bagay nòmal. Men yon sèl bagay m ap di, e. Bon, nou pèdi. Nou pèdi kominikasyon. Mete inite, frè m. 46 05 26 26, kòman sa ye? Di mwen. E nan zòn pa ou, sa k ap pase? 26 26, bonjou, men Booster a, kòman w ye? Oditè, bonjou. 26 26, kòman w ye? M anfòm wi. Mezanmi, kote w te kache la? Sa fè 3 fwa m di w bonjou wi. Alo? Enben, w p ap tande nou? Gen radyo? M pa m gen radyo, m pa tande m nan radyo a, nan telefòn nan m tande nou. Ebyen oke. Nan ki zòn w ap tande nou? M ap tande nou Pilat. O! Pilat nan Nò. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Anfòm, anfòm. Ou Pilat, ou nan zòn Pennsik la, non? Non, m pa nan zòn Pennsik non, m nan bouk Pilat la. Oke. Enben, kòman w wè bouk la la pou maten an? Sa w wè? Ah bouk la anfòm anfòm wi bouk la pa konn nan afè moun mwen egzamen ap byen mache wi. Egzamen ap byen dewoule tout timoun nan sal epi yap konpoze wololoy. Wololoy yap konpoze tout timoun nan sal. Nou pa nan peryòd anana ankò nan pilat la e poko moman? Wi moman anana wi gen anpil anana pilat. Mezanmi si m monte pilat wap kite pou mwen? Map kite anpil anana pou ou wi Carl. Oh! M renmen, m renmen emisyon lan, m renmen tande w, map kite anpil anana pou ou. Oh m tap pèdi tèt anm nan manje anana m. Wi ou tap pèdi tèt anw vre wi. Ebyen dakò hein, kontinye tande booster a, fè de li menm sal ye a, nap panse pou ou, men nou pap envante ni voye monte, nap toujou rete poun di laverite. Salye tout moun kap tande nou nan Pilat, mèsi anpil. Ok dakò mèsi. Mèsi Evens ou tal fouye sa w jwenn frè m? Mwen jwenn wi men anvan m note Carl renmen anana. M renmen peyi a, ou pa wè se yon ayisyen konsekan. Non Nana se yon bèl jèn fi k ret bò lakay la. Ou pa tande men si yo e si yo ri li e si yo ri li. Y ap ri Ana. Vwala. Ayisyen konsekan e pa ti blofè k ap vin di w bagay. Ok. Yo pa konn peyi epi yo bezwen. Bon ou pa t konn peyi epi w te bezwen prezidan. Tèt chaje. 26 26 nou pral vin sou sa m ap pran dènye sa an kèk segonn. Kòman w ye oditè? 26 26 ok ann ale Evens ann fè w kanpe. Wi e se nan yon otèl nan kapital lan te genyen branch enstitisyonèl sektè demokratik lan finalman ki prezante yon altènativ ou di mwens yon pwopozisyon pou ta kapab ranplase prezidan Jovenel Moïse yo swete k kite pouvwa a. Dokiman sa a, li batize Alternative consensuelle pour la réforme d'Haïti, si w vle, tèt ansanm oubyen konbit pou chanje eskanp figi peyi Dayiti. Li pwopoze yon jij k ap sot nan kou kasasyon an, se li menm k ap prezidan. Fòk gon premye minis k ap soti nan sen opozisyon an, epi elimine oubyen mete plat atè sa yo rele palman an, pa nan sans kraze brize, men retire oudimwens koupe manda tout moun. Sa vle di manda yo pran fen. Donk, gen Aksèn Joseph ki te pale nan mikwo kolaboratè nou Jean Philippe Macéan, nou p ap gentan difize son an. Donk, gen divès pastè ki yo menm rejwenn yo nan mouvman an. Men fòk nou di w gen reyaksyon pou Joseph Lambert ki se yon sipòtè fawouch pouvwa a an plas lan, oudimwens administrasyon phtk premyè ak dezyèm vèsyon an. Li pale de koudeta de preferans e l di kou sa a li p ap pase nan sans sa a li di fòk kòlèg palmantè l yo mande konkou lòt palmantè entènasyonal pou kapab kwape plan sa a oudimwens pwopozisyon sa a. Alòske avi yo oudimwens opinyon yo depaman, gen divès palmantè ki yo menm di yo pa gen pwoblèm pou ta kapab bay vag oudimwens bliye manda yo, antre nan lojik lan, men fòk yo ta chanje an pwofondè, ann refè nasyon an. Se sa yo mande. Donk fòk nou di w Carl, se pa yon pwopozisyon ki nouvèl. Nou abitye tande sa deja, piske plizyè òganizasyon oubyen estrikti politik ki nan opozisyon an yo deja mande sa. Kounye a la, sou ki baz sa pral fèt? Èske efektivman ap gen konbit y ap pale an, èske y ap rasanble yo an tèt ansanm finalman? Antouka, nou pa konnen, men sa zye nou ba nou, de nawè nou ba nou, prezidan Jovenel pa sou ale. Antouka, non, men èske w ka di. Prezidan Moïse. Non, èske w pral di tou prezidan pa sou ale? Non, l di sa klèman, l di li menm li pa prale plis d'une fwa. Non, men koulye a pa sou ale, sou ale. E jan w di la, pa sou ale. Non, l pa sou sa. Men ki prezidan k konn rete la de pwòp gre yo, epi yo di m deside mwen sou ale. Non, ki sa k rive? Mwen menm mwen di l, e nan moman n ap pale la, n ap salye tout moun ki a yon tit ou yon lòt nan peyi a la, si n ap salye, w ap di prezidan Jovenel Moïse, men le non Jovenel Moïse epingle dans le rapport Petrocaribe kòm youn nan moun ki dilapide lajan. Alò, fò m di w rapò sa a se yon petwofrap li ye pou rejim nan. Pou, swivan konstitisyon, yon prezidan ke l ta dekriye, ke li konteste, men lè l fin pase nan eleksyon, li la pou l fè 5 an, daprè la konstitisyon. Si l pa dechi, li pa demisyone, li pa mouri, li toujou vivan la, ebyen, li prezidan de la repiblik. Sepandan, wi, mwen menm, se ekilib n ap fè. Se pèp ki bay pouvwa, pèp ka mande tou. On prezidan l te fin bay pouvwa, lè l konstate ou pa remèt anyen menm! Mesye, gen de bagay m konn tande kòm temwanyaj, e de pwòch menm, wi. Se de bagay ekstraòdinè. Zewo bare, wi, kòm. M pa gen atik la nan tèt mwen, men. Zewo bare kòm rezilta, wi, pou nasyon. Men lwa elektoral la di tou, e fòk kandida pou l elijib. Non, men kote aparèy, non, ou pral pale m de aparèy elektoral kote li. Non, men tande, pa bliye, prezidan an eli sou yon rejim, sou yon lwa elektoral. Lwa elektoral lan di kandida a, si l ta twonpe vijilans e konsèy la, kòmkwa ta gen ak repreyansib. E menm lè l ta. Menm lè l ta fin envesti, l chita sou chèz boure an, sou baz prèv. Tanjib, wi. E pa voye monte, non. Ok. Konkrè ki demontre. M pa di nan stil rapò Lakou dèkont lan, jiska prèv di kontrè nan kasasyon, ebyen si prèv yo, pèmèt mwen fè pleyonas lan, grav wi timoun lekòl, sa p ap deranje nou, si prèv yo pwouve, ban m di de preferans, demontre, efektivman sa yo repwoche l lan. A non sa, l t ap difisil pou l pase. Wè, m tèlman wè frap la rèd, mon Dye. Si prèv yo demontre aklè ke sa yo repwoche kandida a se sa, otomatikman sou baz sa a, CEP an ap deklare ke li inelijib. Ki CEP a dò? A! M ap pale enstitisyon, m p ap pale moun. Enben dakò. Enpòtan enstitisyon yo, e sa k fè, mwen m toujou di ann fè yon jan pou n kenbe yo. CEP antanke pèsòn moral. Men nan faz enstitisyon dekriye la, paske moun nou genyen k ladan yo nan tout, bon, si w nan yon peyi, nan tout koulwa, tout timoun nèt, lè w di l prezidan, li oubyen l di w mantè, ou pa konprann, si n nan nivo sa, ou wè nan ki nivo, nou pran yon enstitisyon tankou laprezidans, laprezidans pran enstitisyon an, tout moun k ap egzèse l yo, yo depoze l atè plat. E pa nou k pran l non. Paske avan mezanmi ko vle poko yo te konn di pa egzanp ann ann al trè pwòch la Michel Martelly avan Michel Martelly René Préval konn pale e nou te gen Lòlò k la m renmen pran kòm referans avèk pozisyon Lòlò n tande mezanmi nou ekri m toujou kòm mwen menm nou respekte m anpil gen bagay nou p ap janm di m e nou konnen la ki pozisyon m nou menm nou pa gen ankenn travay moun n ap fè pou n ta dekriye pou nou lèd, pou m pa ka al nan makèt pou m ap gade moun ni nan yon kan ni nan yon lòt, otan ke m pa ka al achte malanga yanm, m pa ka al achte bannann nan mache. Non, non. Fòk tout moun wè m a vizaj dekouvè, m pa ka nan mawon, ni nan kache pou kèk moun ki antann yo epi ki fè konplo sa kont lanasyon k ranmase tout kòb yo, si zen sa pa t pete. Mezanmi, 10 manm kou dè kont yo, onè avèk tout respè nasyon an pou nou. Ke n te vote, ke n men. Les juges signataires. Wi, 10 manm yo, 10 konseye yo. Wi, anpil felisitasyon. Demen m a tounen ak non yo, ke sèl mwen te bay. M ap retounen pase yo an revi pou tout moun note. Konpliman! Paske si se pa nou, kòman m ta pral fè konnen konplo estratajèm sa k te fèt ant moun avan epi pandan pou yo te ranmase lajan? Ebyen, René Préval te dekriye a yon sèten moman, n sonje nan an 2008, emeut Jacques Edouard Alexis, avril 2008, Jacques Edouard Alexis tonbe. René Préval, manifestasyon rive nan baryè, yo te di nou vin chèche w, nou vin chèche w. Oke! Jiskaske Edmond Mulet dit-on te gentan di René Préval, René Préval te di l tou men yon elikoptè la vin pran l. René Préval kòm e pon entatad. Li met gason sou li. René Préval nan moman sa yo papa, li gouvène wi. Bon, moun yo ap nan baryè a nan griyaj palè. René Préval anndan palè wi. E pa kache l al kache Laboul 10 kote l te rete a non. Moun yo ap sekwe ba griyaj la. René Préval anndan palè dans les appartements du président. Ou pa konprann, men kounye a nèg sur la pointe des pieds p ap fè envitasyon on lundi lakay yo. Jour de travail wi. On lundi envitasyon ap fèt lakay nan rezidans prive. Non, envitasyon a ki? Se pa se minis. Enben dakò, kounye a la frè m. Lè kounye a René Préval te a un certain moment te tonbe prèske an degraba tou. Men l pa t rive an odè sa, odè ki prèske fè moun on ti jan vle pase akote. Non, li pa te pengle. Wi, m p ap di pestilansyèl, men nan faz nou ye la, li on ti jan santi move. Pestilansyèl la se on gwo mo, ou se on gwo mològ. Wi, ou konnen, mwen di w mwen p ap di li, lè sa a se bouche nen malgre tou, w ap pran sant lan. Men li konplike nan faz nou ye la, men René Préval, ou sonje Boukman Eksperyans te di, m pran l kòm referans, pawòl tafya. Ki mele dada m ban m bweson mwen, pawòl tafya. Ou konprann? Pawòl tafya yo te toujou pran René Préval yo asimile l ak moun k ap di pawòl tafya. Men rive nan nivo pou chak sa yon prezidan di w, men nenpòt ki bagay se manti. E pi devan tou, pi devan ki pral parèt konsa a, menm pwòch la li te, e sa k fè nan tout dimansyon yo, kèlkeswa fonksyon l ap okipe, nan egzekitif, nan lejislatif e nan jidisyè, fè yon jan tankou lapen yè, m wè yo voye yon imaj, bon m ta swete se pa ta sa, ki ap fè yon adrès konsa bò kote Jedeyon, san kravat, yon chemiz a boul ou a flè, anba yon tèt vès, yon koulè k plis parèt yon sipèsta. Èske vès la te gen tche? M pa konnen non, vès yon wouj grena oubyen yon bagay. Èske vès la te gen tche? Yon vès a tche? Wi, men ki parèt Evens, nan bagay sa yo, yon anons a la nasyon, kostim, kravat avèk chemiz nòmal. Soulye nan tou lè 2 pye w. Non, ou p ap gade se chita l chita. Men prezantasyon an, fò l parèt, men lè w chita, e, konprann li, imaj yo pa bon, hein. Lè sa w tankou yon banben, un bambino, se an italyen, se yon ti banben, yon ti jeno. Ou konprann, lè konsa li, yo p ap pran w oserye avèk imaj sa a ke w ap pwojte a Evens Nelson, paske bagay yo konplike, peyi a, li pa t konsa, mwen di li, li pa ka konsa, se pa yon savann. Donk, si w vle fè de li yon savann, ebyen, si w vle fè de li yon savann, chak fwa w al yon kote, menm si se ta nan yon aktivite senp, Ezechiel Rousseau, menm si se ta nan yon aktivite senp, w ale, ebyen, ou ta vle pase nòmalman pou yon responsab. Ebyen men kòman y ap toujou kouri dèyè w Ezekyèl. Yo p ap gen respè pou ou. Ann ale m wè, ann ale. Son an bon? Vwala, e konsa ap kouri dèyè w, sa se te dèyè Jean-Michel Lapin k ale nan yon edisyon liv, liv an foli k t ap fèt. Wi, e konsa akeyi. Enben l manke kraze bagay moun yo. Lapin ki antoure de jounalis ki pral pale toupatou. Depi nou parèt, menm si lapè pa endekse, pa epengle kòm moun ki te gen fim oubyen moun ki nan rapò, men e konsa wi, nou imajine nou lòt non yo, nou pa ale, men si poko, sa k fè, e la tou wi, oditè ap poze kesyon, sa k fè nou pa ale, kòm m pa konn demach sa tou, fòk mwen di l onètman, poukisa nou pa al nan tribinal, e pa lapè non m ap pale, lòt moun yo, petèt demach sa ap fèt, ale paske m te gentan kase kesyon de la wont dè medya. Lapè pa t ap bezwen al nan tribinal. Kòb kanaval la. Non, e pa nan sa. Depi l t annik ba w eksplikasyon. Non, e pa de kòb kanaval la. Non, n ap chèche orijin bare vòlè a kote l soti. Mouvman sa, moun yo ap pale de kòd, pote kòd, ou wè, ou tande slogan an, wi. Ou tande slogan an, nou p ap fè amalgam. Sa e pou kesyon, sa vle di lapen peye pou pratikman sa l pa enplike. Men ki liv l achte la? Le Petit Préval corrigé? M pa konnen oubyen Comment s'exprimer, oubyen yon liv sou diksyon, articulation tou. Ann ale, paske l enpòtan. Nan nivo sa a pou ke li pa janm twò ta pou moun aprann. 26 26 kòman w ye bonjou. Alo bonjou Carl. Kibò ap tande nou la a m te fè yon kanpe wi kòman w ensiste m pran ni. Bon pou le moman mwen Delma bis e mwen se yon konfrè m panse ke pandan matine an mwen te fè plizyè sant degzamen mwen wè ke sant degzamen yo yo gen anpil elèv e dènye sa ke mwen te vizite an se enstitisyon Sen Lwi Gonzag, kote ke genyen plizyè elèv nan sal degzamen an. Apeprè genyen kèk absan pa sal. Epi mwen te wè yon patwouy anndan lekòl lan, ti oto yo. Epi te gen prezans tou de minis Pierre Agénor Cadet. Ok, nan lokal Sen Lwi a, pa vre? Wi, wi, nan lokal Sen Lwi a. Ok, men sa pase depi kèk tan. Minis la ap pase nan plizyè sant degzamen yo, se sa m panse. Apeprè sa ka gen yon ventèn de minit. Ok, men ou di m si n ap rezime dan lansanb, prèske tout kote ou pase yo, nan sant degzamen yo, elèv yo y ap konpoze kòrèkteman, nòmalman. Elèv yo ap konpoze kòrèkteman e nan ti pale ke mwen te fè ansanm avèk minis lan, e li te fè m pa ke li pase nan anviwon 7 sant, tout bagay ap byen pase. Youn nan ti iregilarite ki te genyen se nan yon sant degzamen Leyogàn, nan lise an. E yo te fèmen pòt lise an avèk kadna e yo te menm tante lage matyè fekal. E se sitiyasyon sa tou nan Jeremi wi la nou tande nou. Kesyon de matyè fekal nan sant degzamen se konplike. Li di bon, moun yo te fè dilijans yo retire l epi gwo bòn tou yo te tante pou yo te bòykote yon sant, men se popilasyon nan zòn nan ki kouri dèyè gwoup endividi ki t ap fè travay sa yo. Aprè sa, pou le moman pa genyen twò gwo ensidans. Epi, nan ti pase m te fè devan, nan kafou ayewopò, anba vyadik lan, m te wè kèk grenn militan ki te mase machin polis, machin bakòp siwon an, kalòj la li te anba, epi te gen yon ti machin ki gen 2 spikè, e pou yon fason pou mobilize moun yo. Men sikilasyon an t ap fèt nòmalman. Ebyen, kòm konfrè ou di ke w ye, an nou siyen, ki non pa w? Bon, e non mwen, m panse m gen anpil zanmi nan mega, sitou nan spò. E Fils Jean Nilsa Fils, Mackenson Prévalien, epi genyen Onorab Jean Louis. Non, koulye a, si w se yon konfrè, la ou hors du sujet, non pa w. Non, e men sa m ap ba w, m ap ba w non an. Non an se Dieuphène Claude, de Radio Changement. Dieu seul? Dieu seul? Dieuphène. Dieuphène Claude. Ah, Dieuphène, Dieuphène Claude. Pa gen pwoblèm, Dieuphène Claude. Si w travay, ou merite kredi a, konfrè. Enpòtan, wi, fò n ba w kredi a, n pa ka pran l. Mèsi, wi, frè. Kenbe kont, n ap kenbe kontak avè w. Vwala, m ta pral di l kenbe kontak ak mwen, men pito m pi saj, n ap kenbe kontak ak misye. Alò, Carl Dieudonné, bal la nan pye minis edikasyon an kounye a. Si genyen kèk sant egzamen yo pètibe, kòm egalite de chans oblij, pou timoun ki reyisi konpoze yo, sa k pa konpoze sa pa depann de yo yo, e genyen konsiderasyon nòmalman ki dwe pran pou timoun sa yo. Alò minis lan li menm a anonse ki mòd e konsiderasyon. Antouka, m pa raple m nan ki zòn konfrè lan di ke popilasyon an te kanpe pou anpeche yon gwoup moun e pètibe egzamen an. Donk sa se yon reyaksyon ki trè responsab. Si timoun w ap konpoze nan yon syèj, ou p ap kite moun atake l. W ap pwoteje pwojeniti w. 26 26, yon dènyè entèvansyon, epi pou n fè kòmantè anndan. 26 26, kòman w ye la? Salut mesye kòman nou ye? N anfòm, ki bò w ap tande nou? M ap tande w Laplèn. Ki kote nan Laplèn frè pa m? Nan zòn Kwadèboukè. Ki kote nan Kwadèboukè frè pa m? Nan zòn Bedè. Ah Bedè. Ok. Kòman wout la ye lè w gade machin ki konn monte desann nòmalman? Sa w wè? Non zòn sa pa janm gen anyen li menm. Se bon toujou gen sikilasyon, machin travay trè byen. Ebyen sa m mande w wi. Kounye a nan sant degzamen ou pa gon ide? Bon m pa sant egzamen m pa genyen twò pre m nan. Ebyen men si w rele. Pa gen sant egzamen ki twò pre m nan. Gen nan vil la anndan Kwadèboukè. Ok men nan zòn pa w tout bagay anfòm anfòm? Tout bagay ap woule. Ebyen dakò. Mèsi anpil oditè. Mèsi. Vwala Bedè nou tout kote boustè rantre nan tout salon, nan tout jaden e nan tout motosiklèt yo wè nèg yo gen ti radyo yo. Nou pap pran oditè ankò non. E boustè nan tout kwen rekwen.